Bonjour, bonsoir. Jounen jodi a, ti koze sou vodou, jan l renmen fè l la, li toujou vle parèt avèk bagay ke sosyete an poko konnen, pou nou ka fè sosyete an zye yo wè pi byen, pou yo wè klè nan tout sa ke tout moun te panse ki pa bon. Ebyen, avan menm nou fè sa, nou pa ka pa salye zanmi entènòt nou yo, nou pa ka pa salye Radyo Tele Raram, nou pa ka pa salye Jounal 100 Kanpe, sèl jounal ke nou ka fè konfyans, e nou pa ka pa salye Jiji Variété Store, kèlkeswa sa w bezwen an, se rele l w ap jwenn li. Jodi an la a, Ti Koze sou Vodou pral parèt an yon emisyon. Ki emisyon l ye? Se sou Rasta ke tout Ayisyen toujou gen pwoblèm depi lè n ap grandi. Yo wè depi moun nan gen kwafi an, sè ke li on move moun. Men jodi an la, nou gen yon zanmi kote ke tout moun te gentan konnen li, li abitye patisipe nan show a. So jodi an la nou pral genyen li, men n ap genyen li aprè poz lan. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Jounal 100 kanpe, se 100 rete nan tout objektivite. Nou tounen, e jan m te anonse nou an, nou gen zanmi an ki avè nou, se Pierre Reynold, ki se zanmi nou depi lontan, e nou tout abitye avè l tou nan show a. Nou pral pale de kwafi an, de kòman ke li menm li resevwa yon pakèt pwoblèm pa rapò avèk sosyete nou an, pa rapò a kwafi li. Ebyen, zanmi pa m, kòman w ye? Bon, m trè byen, trè byen, Schiller, m ap di w mèsi ankò pou yon lòt envitasyon. M te byen manke tout fanatik yo, m ap di nou kijan nou ye. Mwen la pou mwen ankò koze avèk zanmi pa m, frè pa m sou koze sou vodou. Nou pral demare la, nou pral pale de jan Ayisyen gade cheve nan tèt moun, jan yo gade cheve, bab nan figi moun, ki bò sa soti, poukisa Ayisyen pran li avèk definisyon ke yo ba li, san yo pa chache konn sa. Wè. Bon, e zanmi pa m, e mwen vle tout fanatik yo konnen, ti koze sou vodou la pou li pote limyè de tout bagay. Si yon prèt, yon pastè poko vle vin chita avè nou, se paske yo pa vle. Pa panse ke non an ki rele Ti Koze sou Vodou ke lòt moun pa ka vin chita la a. Paske nou menm, nou la pou nou pote limyè pou tout pèp ayisyen, paske mwen, mwen sonje lè m ap grandi, gen yon pakèt bagay ki te se mit yo ye pou tout ayisyen. Ebyen, jodi an la, mwen genyen zanmi an ki avè m, kote ke mwen pral poze l kesyon, depi kilè ke li menm li adopte sa k rele rasta, ki kote l sòti e poukisa yon moun oblije rasta? Zanmi m, poukisa ke ou oblije fè kwafi sa a? Bon, se trè bèl kesyon, but mwen m ap di premyèman, kwafi la, se yon bagay ki natirèl. Mwen pa wè, tankou m ta di w se mwen menm ki fè l. Paske tout moun, e nan sans cheve a, sa yo rele w dreadlocks la, tout moun dread. Paske depi yon moun kite cheve w pouse, w ap wè ke l ap vin devlope nan sans sa a tou, pou jiskaske li vin long. Ki vle di ke natirèlman tout moun dread. Ok? So, e pou mwen menm, e al nan kwafè, penyen tèt, bagay sa yo pa vrèman, I mean, li se chwa yon moun, men li pa natirèl pou mwen menm. Paske lè w ap gade lontan, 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 menm lè mwen m pa t la, fizik sa a pa t la, e w ap gade tout ansyen, ansyen yo, menm lè y ap montre w nan tan Jezi, nan fim Jezi, tout te gen plen bab, plen cheve nan tèt yo, ni blan, ni nwa, ki vle di ke cheve a se yon ekstansyon de ou menm. Se tankou m ta di w se antèn ou k ap, ou konprann, li mete w, li mete w an koneksyon avèk lanati. Ok, ou se yon pyebwa, epi sa se branch avèk fèy k ap soti, k ap soti nan ou menm. Ou wè istwa Samson an tou, yo te montre w lè yo koupe cheve Samson, eksetera. Ou konprann? Orijin Rastafaya a, kote l sòti, e poukisa ke on moun oblije adopte l? Adopte kilti la. Bon, avan Rasta te genyen, sa yo te rele, m kwè se Nyabinghi. Se te yon mouvman ki te egziste depi an Afrik. Mouvman sa a egziste e se te yon mouvman natirèl ke depi lè a, tout moun yo te gentan ap kite cheve yo pouse, ou konprann, yo te gentan gen yon fason pou yo manje, yo pa manje vyann, e yo manje plis bagay natirèl, bagay fèy, ou konprann, depi byen lontan. Epi, kilti la vin travèse Jamayik, m kwè se jiskaprè nan zane 1930, 1900, e la yo, lepòk sa yo, ou pral wè kòman kilti la travèse Jamayik. Men lè l travèse Jamayik, li potko janm rasta. Èske w konprann? Se te toujou menm kilti sa yo rele Nyabinghi a ki te Jamayik. Ok? Sa nou te ka di nou menm, moun ki natirèl, nan sans mawon, lè mawon, ou konprann, moun ki depann de lanati, k ap viv an kominote, menm jan nou menm tou, nou te konn fè nan peyizaj la, andeyò. Ok. Men, Rasta li menm, menm jan ak an Ayiti, e m sipoze petèt pli difisilman Jamayik, yo pase anpil mizè pou idantite sa a. Oh, yo pase anpil mizè, yo pase mizè polis. Menm jan tou, m tande granmoun, moun ki la, ki pi gran pase m di m an Ayiti se konsa l te ye tou. Lè ou wè yon jèn gason k ap pouse cheve, li di li pa vle wè sa, Jean Claude ap mare w kou kamoken. Ok. Enben, se menm jan an, yo menm, yo te konn tiye yo menm. Gen moun ki mouri Jamayik, plizyè moun ki mouri, poukisa? Poutèt kwayans sa. Ou konprann? E se yon kwayans senp li ye. Yo pa kwè nan tiye bèt. Yo pa kwè nan, yo kwè nan yon vi pezib. Men sa ke mwen menm m pi respekte e apresye nan yo, se ke kiltirèlman yo konnen. Oh, yo konnen anpil, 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 paske konesans se baz la. Ou pa menm ka di w rasta, si w pa gen konesans de pase nwa la. Ou pa menm bezwen menm ouvè bouch ou, di se stil w ap fè a cheve w epi al lakay ou. Bon, e jan m toujou ap di nou an, Ti Koze sou Vodou toujou ap pote limyè. Paske gen anpil moun ki toujou panse, sitou nan kilti nou, depi moun nan genyen jan de kwafi sa, yo toujou panse ke se yon moun ki swadizan vòlè oubyen se yon moun ki nan move zafè. Men jodi an, Ti Koze sou Vodou vini pou l fè limyè de sa k rele rasta. E mwen ta renmen konnen, e m ta renmen fanatik yo tou, fanatik entènòt yo konnen, kesyon ke m pral poze w lan, èske lè yon moun rasta, se fimen an ki fè l rasta, oubyen se mantalite an, se fason l konprann reyalite lavi an? Non, pou moun rasta, se kwayans ou. E cheve a, e marijuana yo fimen an, sa fè pati de kilti la, men yo pa nesesè. E lan istwa Rastafari, ou jwenn de gran, gran, gran Jamayiken, ok, e ki te lan politik, istoryen, eksetera, ki te goumen, ki te kanpe avèk mouvman Rastafari la, men ki pa t janm gen dread la, e yo pa t janm gen bab nan figi yo non plis. Pou mwen menm, vodouyizan se rasta li ye. Wow! Yeah. Vodouyizan se rasta li ye. Ti Koze sou Vodou pa. Ah wè, se rasta li ye, paske mwen menm lè m chita lan mitan rasta, se langaj la sèlman ki fè m santi m, ki fè m santi m pa pami Ayisyen. Ok. Paske se yanm, patat, malanga, èske w konprann sa m ap di w la? Pwa nwa e rasta ki manje pwason an, se pwason chèch, menm jan avèk nou. Èske w konprann sa m ap di w la? Men yon sèl bagay ke mwen menm, ke mwen m ka di ke etan ke Ayisyen e pwodui vodou, mwen di ke rasta, laplipa rasta yo, yo plis fonde yo nan konesans istwa yo ke Ayisyen. Paske w ap rankontre yon rasta, l ap mete w chita. Oh, l ap ba ou. Ok. Ebyen, mwen kontan e zanmi m vin esplike nou egzakteman kisa ki rasta a. Men, n ap tounen ak plis bagay apre poz la. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Itilize Bondye, depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chèn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. Jounal san kanpe, se san rete nan tout objektivite. Nou tounen ankò e Ti Koze sou Vodou retounen avèk gwo gwo emisyon sa a ki se Ti Koze sou Vodou. Èske Ayle te genyen yon koneksyon avèk Wa Salomon? Èske se desandan Wa Salomon l ye vre? E si se vre, pwouve m, pwouve tout fanatik entènòt yo, ki kote sa sòti nan labib ki fè ke yo di Wa Salomon se desandan Haile Selassie I? Ok. Bon, rezon ki fè yo di ke anprè, bon menm sa m aprann, e ou pa ka just di Selassie I konsa. Ok. Fòk ou ba l respè a. Ok. Ou konprann? Menm jan nou pa ka di Jean Jacques, fò nou di Anprè Jean Jacques. Anprè Jean Jacques, ok. Se byen. Haile Selassie se Anprè Haile Selassie. Ok. Ou konprann? Fòk nou ba l respè a. E rezon ki fè. Se te yon moun ki te chaje konesans. Oh! Rezon ki fè fòk nou ba l respè a, se premyèman paske li te egziste. Li te anprè vrè. Èske ou konprann? E ki peyi ankò l te anprè? Se Etyopi. Etyopi, yeah. E nan listwa, Etyopi, se konsa yo te rele tout Afrik la. Te gen yon epòk, te gen yon epòk tout Afrik la te rele Etyopi, te gen yon epòk tou tout Afrik la te rele Alkeboula. Ok? So ki vle di ke yo di ke Anprè Haile Selassie se wa dè wa. Paske nan peyi a, ou konnen kilti afrikèn nan chaje wa. Enben misye se wa dè wa. Ok, yo di ke misye se lion, Lion of Judah. Ki vle di tribi de Judah. Ok. Papa misye se te wa Menelek. E wa Menelek, w ap jwenn li nan Bib la. Menelek gen, te m kwè te gen yon lòt Menelek avan li, epi se avan sa, se wa Salomon avèk rèn Sheba ki fè pitit ansanm. Ok, so ki vle di ke, kòm tout moun konnen ke e, e yo di ke se fanmi, se menm lineya sa, e menm liy fanmi sa ki vin pwodui Anprè Selassie. Ok. Konnya la, lè yo fin di sa, rezon ki fè yo baze sa, se ke lè y ap gade nan Bib la, yo wè yon seri de pwofesi. Yo te di ke, ke e, pa, bay tèl lè, genyen yon, yon prens. Menm jan avèk istwa Jezi a, gen, gen pwofèt. E Marcus Garvey, ki te youn nan pli gran nwa ki egziste. Ok. E misye te predi, te li te pwofese arive, pwofesize arive yon gran ki ta pral kouwone an Afrik. E pa two lontan, Haile Selassie kouwone. Gon yon seri de pwofesi ke yo te di, e gon seri de evenman ki te pase avan, tèl ke e, e, e a 13 an, Misye gon seri de grad li te gentan ap pran de trè jèn aj. Li te gentan okipe yon gran yon gran pòs konsa. Men rezon ki fè ke Rasta jodi a di ke misye se se li ki te Mesaya a. Konprann? Se li ki Mesi an, se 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 e e se espri a ki vin reviv nan òm sa. Se konsa yo di ke se misye ki Ou konprann? Se menm jan an nou gen dwa wè yon moun nou di lwa ogou ap viv, manifeste nan li, enben se nan menm jan an tou yo di ke Anprè Haile Selassie se li k sovè la, ke se menm espri avèk Kris la, espri Kris la ki vin remanifeste nan li menm. Misye bat Italyen. Se sèl peyi an Afrik vrèman k pa janm pase anba men kolonizasyon se Joe. Misye goumen, li bat Mussolini, li bat Italyen. Èske w konprann sa yo? Ki vle di li pran peyi a, li vin, epi li pran Etyopi, li mete Etyopi sou nechèl entènasyonal la kankou peyi.